Alò, sa se wout dlo a. Imedyatman ke dlo a sòti e Karakole, li sòti Wochas, li sòti Fon Wouj, kèlkeswa kote dlo a sòti an, se la e li vin debòde sou moun yo, e jan ke n ap konstate l. Alò, se pa gen kanalizasyon ki kapab pèmèt dlo a fè chimen li, men lè ke li desann, se blayi l blayi l nan espas, tout espas Bèkye, epi tonbe anba lavil la ki koze gwo dega. Malerezman, se yon ti tan, pa menm 2 zèdtan lapli ki koze tout dega sa yo e n ap konstate nan ki sitiyasyon moun yo ap viv nan vil Jeremi e presizeman nan zòn Bèkye. W ap viv la? M gen, e depi 2017 mwen la. Depi 2017 ou la nan sitiyasyon sa? 2007. 2007? Wi. Ok. Mentnan kounye a gon lapli k tonbe yè swa. Wi. Lapli sa a li kraze zòn nan. Wi. Tout moun nan zòn nan gen pwoblèm. Vwala, men sitiyasyon ke moun ap viv. Se an tè bati. La yo, tout kote m kanpe la, se tè bati ke moun yo aksepte viv ladan. Donk, se pa yon sitiyasyon ki fasil. Se pa yon sitiyasyon ke moun yo kapab tolere, men nou menm ki imen, k ap gade. Pitit ou gen? 3 pitit. 3 pitit ou gen la, k ap viv avè w Wi. nan sitiyasyon sa a. Wi. Donk, mentnan, yè swa, kòman w te fè? Ou reziye w ret nan dlo oubyen ou te chache yon kote w ale? M te reziye m rete paske m gen kote, paske lè dlo a desann anba, nou pa ka sòti toujou. Dlo a bare nou, nou pa ka sòti. Wi. Nou oblije rete la kote nou ye a. Wi. Paske sitiyasyon te reyèlman. Te la, yo te mete sou kabann nan. Yo mete yo la, menm lòske kabann nan te prèske kouvri ak dlo. Wi. Ok. Mentnan kounye a, ou menm ki nan sitiyasyon difisil sa, k ap viv sitiyasyon sa, kisa w ap mande yon sòlda de bòn volonte, yon bon samariten, oubyen Leta santral la k pral tande w, kisa w ta renmen pou yo fè pou ou? Bon, m ta renmen, m ta mande yo pou yo ede m nan sitiyasyon m ap viv la, pou yo te ka retire m ladan l. Donk, ou ta renmen yo ede w? Wi. Pou ta jwenn yon ti èd? Wi. Kèlkonk? Wi. Donk, mentnan, sitiyasyon pa bon pou ou. Yo pa ka rantre. Non. Paske sitiyasyon reyèlman konplike. Wi. Vin vizite w jodi a, men nou wè sitiyasyon an trè difisil, trè konplike. Èske w fè pati moun sa yo ki nan sitiyasyon konplike a tou? Bon, mwen menm, aksyon pa m nan konplike ke tout moun, paske mwen menm se yon depòte m ye, se Pòtoprens mwen t ap viv. Lanmò 100 jou mete m deyò, se a papa m mwen vini, men pandan nou vin viv la, mwen gen apèn 1 an depi m ap abite bò isit a papa m, men papa m malad, men mwen menm tou m te vin malad, se lopital mwen te entène. Pandan m sot lopital, papa m vin malad ankò, bon li lopital. Bagay la trè di pou mwen, kote m pa gen kote pou m rete, ti kote ti chanm kay n ap viv la l piti, epi dlo menm anvayi nou, li antre ladan l. Bon bagay la trè konplike, menm kote m pa gen pou m fè manje, yè m pa t la pandan lapli a tonbe deyò a, tout bagay mwen vire, tout ale nan dlo, bon nou rete menm chodyè nou pa, m pa gen pou m fè manje, bagay sa pase tout ale nan dlo. Men si n ap tande w e n ap swiv sa w ap di nou, ou reyèlman nan sitiyasyon difisil. Paske ou di n se Pòtoprens ou te ye, lanmò 100 jou mete w deyò. Mentnan, eksplike nou fè, kòman lanmò 100 jou fè mete w deyò lakay ou nan zòn kote w soti a? Bon, li zòn nan, yo te, se sou zòn anba mòn Kabrit, lè w fin kite mache Kwadèboukè, kounye a w ap met tèt yo, kounye a zòn nan yo vin antre, bandi vin antre nan zòn nan, yo mete tout moun deyò, yo rantre kay tout moun. Bon, mwen menm vin kite kay mwen paske jou sa se yon bagay ki te trè estwaòdinè paske jou sa anba kabann nou rantre, nou pa t ka sipòte, nou kite vin kite zòn nan. Kite nou kite zòn nan, bon menm kote m te rete ti kay mwen te genyen an, yo pran tout bagay ladan l nèt, yo pa kite anyen pou m viv. Menm lè m ta gen yon lide tounen Pòtoprens ankò, m pa gen anyen pou m viv nan kay la paske yo pran tout sa k te nan kay la nèt. Ok, èske ou pa gen mari, ou pa gen timoun, ak Bon, m gen 3 timoun, mwen pa gen mari. Se a papa m m ap viv, men papa m pa yon moun ki gen nan men li, se yon granmoun li ye, bon l pa ka, e nou k fout Ayiti li, bon nou menm se Pòtoprens nou te konn degaje nou, kounye a nou pa ka rete Pòtoprens ankò, kounye a bagay la tèlman di pou nou, bon men jiskaprezan sa e lopital li ye, tout sa w wè k pase a la, e lopital li ye la. Ok, èske ou pa jwenn lòt moun lonje li, konbyen fwa w genyen, èske ou pa jwenn lòt moun ki lonje lamen ba ou pa rapò avèk nan difikilte ke ou te ye a? Non, bon mwen menm m pa gen chans non paske yo konn pase pran non moun pou depòte, pou yo ede moun nan, mwen te gon ti gason jis yo te pran non l nan depòte a jis pou yo te ka ede l, bon nou pa janm jwenn anyen ditou. Èske timoun yo ap viv avèk ou la nan moman la? Wi, m gen yon 2 timoun k ap viv ansanm avè m la, y ale lekòl. Mentnan, nou pase wè ou e nou rankontre avèk ou. Se kòman ou rele ankò? Milange Andris. Milange Andris. Andris. Donk, ou di se Pòtoprens ou t ap viv, ou vin viv ak papa w lan yon sitiyasyon. Ou kouri pou yon sitiyasyon e ou tonbe lan yon lòt sitiyasyon ki pi grav. Mentnan, jodi a, w ap fè nou wè kòman lapli a fè avè w e ki kote w ap viv. Èske w ka antre avèk nou? Se pou nou sanble dife bagay sa pou nou fè manje oblije se deyò a nou sèvi. Kounye a tout sa n te gen deyò a se tout chodyè bagay veso, bon dlo tout kote yo ale paske nou pa t la pandan lapli a t ap tonbe a. E konsa mwen rete. Donk se la w ap viv ak papa w ak timoun yo. Donk sa vle di ke mwen menm si m konstate. Pou yo ta ede m nan sitiyasyon m ap viv la, paske mwen se yon moun malad, plis papa m ankò se yon granmoun li malad tou paske se lopital li ye, si yo te ka ede m yon fason pou nou te ka jwenn yon kote pou nou rete, yon fasilite tou pou nou viv. Donk ou ta bezwen yon ti èd nan men kèlkeswa moun nan k ap gade w, k ap tande w. Donk ou ta renmen pou yo ba w yon kout men. Paske sitiyasyon. Menm mwen menm se moun ki fè m ap viv paske se lopital mwen sòti tou fè 22 jou lopital apèn mwen sot lopital tou papa m tonbe malad se papa m ki te konn ede m menm malgre l granmoun ki te konn sot nan lari a ki fè 50 goud lè l vin la l fè nou viv pandan l kouche a la bon se yon moun ki gen bon konsyans ki ka wè nou pa gen anyen ki ka ede nou a manje avèk timoun yo papa m lopital aktyèlman la mwen pa gen anyen nan men m la pou le moman ni pou m manje ni pou m ede papa m tou paske se yon moun malad mwen ye. Lè m antre lopital a 5 gram san m antre lopital, doktè di bon m pa ka fè efò ni bese tèt mwen, se la mwen ye, se moun k ap ede nou jis pou nou viv. Vwala, n ap konstate, nou wè, men ki sitiyasyon ke moun yo ye, men sitiyasyon ke. Men kisa w te konn fè kòm aktivite avan? Bon, lè m te Pòtoprens, mwen te konn vann, te konn fè komès. Milanj. Donk si yon sòlda de bòn volonte te kapab fè yon bagay pou ou, donk nimewo telefòn Andris Milanj ap lan men nou. Donk nou menm, si nou bezwen kontakte Andris Milanj, n ap kontakte l atravè nimewo telefòn Andris Milanj pral ban nou. Donk mèsi bokou Andris Milanj.